Afè kal pa bon non. Kèlkeswa moun la t konn frekante Lawomat, w ap wè aktyèlman la gen mwens aktivite wi. Mouche on bouda chire li ye wi. Patron, vrè bòs misye al rele Pedro wi. Alon lavi, gon peryòd fòk mwen te peye yon pakèt kòb pou Theriel Thelus te site non Carl Saintoiry e pale de Lawomat Kreyòl. Avèk tout efò m fè nan vi m kounye a m jwenn li gratis. Kontinye travay pou pwomosyon m, kontinye fè m grandi. M apresye sa. Si se pou sa, m dakò gen bòs. E m pa vle yon sèl bòs, m vle gen plizyè bòs. M pral prezante w chak grenn bòs mwen genyen yo. M gen omwen 7. Paske mwen menm, jèn parèy mwen, zanmi m, m fè yon sèl bagay avèk yo, montre yo envesti. Wè mikwo sa k nan men w lan? Pou premye fwa w pral itilize l pou ede yon jèn avanse. Ou pa ka kraze m. Ou konn sa k fè sa? Kominote a konnen m. Li pa trete m tankou se yon anplwaye, li trete m tankou se manman avèk pitit. Patwon tankou se yon fanmi ansanm avè nou. Se yon moun lè l ap rele w li pa rele w, li rele w bro. Li pa tankou yon patwon sèlman pou nou, tankou yon fanmi. Non, li tankou yon zanmi pou nou, yon fanmi pou nou. Mwen menm aprè 3 zan ke m rekonèt li a, si l fè yon bagay ki mal m pa konnen, men pou mwen menm li ko fè bagay mal avè m. Ou ka di yon grenn bagay, misye se yon jèn antreprenè ki konn travay, ki ka travay, ki vle travay e ki gen prèske 60 anplwaye k ap manje chak jou de li. Sa se prèv yon jèn k ap travay, n ap fonksyone, n ap fè bagay ki pozitif nan repiblik la. Espesyalman m di w mwen menm, 33 zan daj, sa m fè w poko janm fè l la.